Avan ou priye, ou ta dwe idantifye eleman sa k devan w lan, sa l ye, ki rezon l. Èske l pa gen yon misyon? Ou pa ka kanpe leve vwa w di, viktwa! Viktwa ki bò? Ou konn nan ki degre w ye nan batay la? Viktwa ki bò? Pandan w di viktwa, ou fèk kòmanse. Pandan w di viktwa, ou kapab au beau milieu de la route. Ou sèlman bezwen la pèsistans pou kontinye le chemen. Ou di viktwa, viktwa ki bò? M ta renmen w klase viktwa a nan kontèks viktwa a. E ou pa ta menm bezwen di viktwa, l ap figire pou kont li. Sa k ap vini, l ap vini pou kont tout moun ap wè l. On bann nèg di Bondye rele, on bann nèg di on bann bagay. Se pa vre, se yo k ap fè egzèsis, yo k ap fè mouvman, fè presyon sou moun. Bondye pa rele yo vre. Si Bondye rele nou, tout moun ap wè sa gen moun la. Bon, menm moun ki pa vle wè w, li pa ka nye verite sa a, l oblije lache l. Menm si l pa byen avè w, li pa zanmi w, men gon bagay ki reyèl nan vi w, li wè l di l. Ou sonje, à la croix, les ennemis de l'évangile, les ennemis de Jésus oblije di, cet homme est le fils de Dieu. Lè Chadrak, Méchak, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinite de la fournaise, Nebikadneza oblije di, Chadrak, Méchak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Kijan misye fè di sa? Li gen yon reyalite ke l pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Kijan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a bib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis, twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo, men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi t an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, Menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi t an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. P ap regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann, nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li menm k ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje la Bible di an, la Bible di nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fon rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l, fè l, fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men li ta renmen pou yo fè l rejwenn li avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini lè saj, li reyini lè astrològ, lè deven, lè majisyen. Li di, mesye, m fè yon rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande yon bagay, li andeyò de la konpetans imèn. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demè l pami lèzòm ki ka fè sa. E wa a fache amò. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte yo, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn, nouvèl la parveni aux oreilles de Daniel. Gon homme de Dieu la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, kòman fè la santans est si sévère? Wa a di li, se paske nèg yo ranje kò pou ban m manti, M bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, m pa vle. Epi Daniel di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an. M ta renmen w souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chache Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo, paske Daniel pran pwomosyon, Daniel monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout jounen ap pot kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt on jou. E gen de posiblite Bondye met nan men nou, l ap jije n avè l, paske nou gaspiye l, nou itilize l mal. Ou pa wè dyab la atake yo chak nan konpatiman pa yo? L atake Danyèl dans la fosse aux lions, l atake Chadrak, Mechak, Abèdnego dans la fournaise, paske poutèt yo soude a, pèsekisyon yo, li pa epanye. Lè w soude, lè w ap chèche Bondye, ou p ap trankil sou latè. Men kanmenm, Bondye va prete w sekou. Kanmenm, Bondye va prete w prezans li. Pa antre nan afè moun. Ou menm. Lè Chadrak, Mechak, Abèdnego tande nouvèl la, yo konplote ansanm, yo konplote ansanm pou yo chèche Bondye. Inite yo, akò yo, tèt a tèt yo, oblije yo twouble lapè syèl la. Yo tèlman twouble lapè di Toupwisan, le Toupwisan fè dilijans pou l fè nèg yo wè rèv wa a. Paske Bondye pa ka reziste devan kominyon. Tout pil legliz sa k gen nan peyi Dayiti a, si yo te legliz vre, alò pou n pa t pote peyi an konkou. Yo pa legliz monchè. Se dèzòm k ap regle afè pitit yo, fanmi yo, madanm yo. M te gen yon pastè, yon predikatè al kote l. Li di pastè a, m pa gen posiblite pou m antreteni fanmi m. Kisa w te ka fè pou m a timoun yo? Pastè a mande l pitit yo pou ba l reta. Ki nèg se lougawou a bib? E pastè a, madanm ni mouri nan di. Madanm ni mouri nan di. Gen nèg k ap banboche nan lajan, gen nèg k ap jwi, men predikatè a madanm ni mouri nan di. E Bondye rele l nan di tou. E se le jugement de Dieu. Pandan l ap preche levanjil la, tout kote nan di yo, se li yo voye, tout kote a pye, tout kote mòn yo, se li yo voye. Gade, misye desounen fini. E finalman Bondye rele l nan di, l fin preche. Fin, e sèvitè de Dye wi. Homme de Dieu, homme ki gen anpil onksyon anndan l wi. Men Bondye kite l konsa sou kont nèg k ap banboche nan lajan. E yon fin preche konsa, epi li rive lakay li, epi yon ti tan konsa li, Wi, Dieu a appelé son serviteur. Nan di. Avan l mouri, li pa t gen yon bisiklèt. Avan l mouri, li pa gen yon bourik. Nèg ap banboche, nèg ap chanje machin, nèg ap jwi, nèg ap jwi banboche. Se le jugement de Dieu.